frekans. Lojikman, lè nou se Ayisyen, nou fèt nan peyi kote nou tou imilye, lajan nou pa vle di anyen, paspò nou pa vle di anyen, koulè po nou pa vle di anyen, teritwa nou pa vle di anyen. Lè nou nan dyaspora a, nou toujou konprann ke se nou menm ki sila a, se nou menm ki o timon dè zafè. Jodi a, nan vwa tout moun ki ta renmen tande on pawòl ki kapab libere lespri, mwen vle di nou, Ayisyen sipoze mete tèt nou ansanm, san m pa oblije rayi w, san w pa oblije rayi m pou nou avanse. An Florid, nou se dezyèm kominote ki pi popilè aprè panyòl yo. Nou pa gen anyen k ap mache, ou ka di ou pral ladan l se Ayisyen ki fè l, ke l te barbershop, ke l te restoran, ke l te yon shop, kèlkeswa sa l te ye a. Panyòl la fè l nòmalman. Jodi an, nou vin enkane egzakteman tout sa k ap fèt ann Ayiti a, le moi, sa se mwen menm, se di, se dat. E poutan, lè etranje ap gade nou, li di moun sa yo nou pa ka kole avè yo, paske yo pa gen tèt ansanm, e ou pa ka byen avè yo tou. Yo ka trayi w. Lè on etranje kwaze on etranje, yonn frape lòt, yo di, excuse me. Lè se on Ayisyen, etranje a vle kouri. Paske nan tèt pa l, ou tèlman pale tèt ou mal, ou tèlman pa vle wè moun lakay ou. Donk, ofèt, ou pa on moun yo ka kolabore avè w. Pa sivilite, lè yo wè w, yo just, ok, how are you doing? Jodi a, m ta vle pou nou tout konprann ke y ap gade nou trè lèd e nou deyò, e pa paske w gen on bèl kabann lakay ou, ou gen on bèl salon, ou twalèt ou ap flòch, oubyen w ka al nan makèt lan, oubyen w ka mete gaz nan machin ou, ki fè w plis k on lòt. Bò isi an la a, nou fè pale nou mal plis ke tout kote. Tout moun konprann se li menm ki anlè, se anlè. E poutan pa gen pèsonn ki anlè. Grenn moun ki anlè a, grenn verite a, se nan syèl la li ye, se Papa Bondye ki nan syèl la. Mwen menm Junior Rigolo, m te vle di nou jodi an, nèg yo fè yon jès vrèman a apresye, yo pran yon tant ki senbolize mizè nou, epi yo la y ap egzakteman fè sa moun y ap pase kòm mizè anba a. M ap di mèsi a Josma ki se yon kolaboratè, m ap di mèsi avèk Toto, mèsi avèk de tòg yo, Tòg Chòv e Bèl Chenèt, mèsi avèk Dadou, mèsi a tout moun ki te branche jodi an pou nou te ka konprann linite sa a, solidarite sa a, sa ki fè nou tout chita la, youn pa gen pwoblèm ak lòt, m pa gen pwoblèm avèk pèsonn, pèsonn pa gen pwoblèm avè m. Rezon an se paske nou poko zanmi tout bon, kon nou zanmi nou pral gate sa. Enben, pou nou pa gate sa, an nou chwazi moun pou nou avanse avè yo. Mwen menm se Junior Rigolo, nou konn sa l ye deja, m pap pa blès nou, bag sa a vann 8000 dola ameriken. Ok, that's good. Banm tande Pèda. Exactly, gason m. Poko, poko, poko. Kite m sèvi tèt li la. Mesaj pou Ayiti. Talè, talè, talè. Koupe. Mesaj pou Ayiti, pou Ayiti. A tout moun ki jodi a ki anba tant, jodi a ke nou nan yon sitiyasyon kote ke moman an trè difisil pou nou. E lemond gen zye sou nou nan peyi a. Ayisyen ki sou plas piblik, Ayisyen ki pèdi kay yo, de moun ki te òganize yo pandan 30, 20 dènye ane, men on jou yo pèdi tout sa yo genyen pou ke akoz de sitiyasyon peyi a, enstabilite politik. Jodi a m ap di nou ke nan fen ane 2024 lan, ebyen gen yon espwa pou ke Ayiti swa chanje. Men avèk espwa chak moun ki manifeste de dezi, de bòn volonte, de sajès pou ke peyi a li pran yon nouvèl wout. Donk mwen swete ke Ayiti jodi a, nou menm k ap kòm dirijan, moun k ap dirije peyi a, moun ki gen peyi a jodi a nan men yo, kòm dirijan peyi a, nou kapab pran yon chans pou ke Ayiti pran yon bòn wout, paske nou pa kapab ankò. Ke Ayisyen k aletranje, fanmi, jodi a ki petèt ki gen yon vi ki meyè ke yon lòt, men nou menm jodi a ki nan sitiyasyon ki sou plas piblik, ki pèdi tout sa nou pèdi, nou pèdi tout espwa, m espere ke peyi a, nan 2024 la, se dènyè ane ke Ayiti kapab jwenn viktwa l. M pa gen anpil paske peyi a pa ka pran pawòl ankò. Jodi a nou pa ka tande pawòl, so espwa nou, se gade dans quelle mesure donk sa kapab chanje. M espere ke, ebyen, Bondye kapab pote chans lan pou Ayiti, li pote chans pou chak sitwayen peyi a, nan jan ke jodi a se nèg a zam ki dirijan nou. Mèsi a nou tout, espwa pou Ayiti.